Bonjou, bonjou, bonswa, Waka Maji nan kay la. Èske nou konprann? Nou konprann fanatik mwen yo? Donk, jounen jodi a la, dènye videyo m te lage a, m te lage videyo kote pou mesye yo pa pran nan kout pitit. Donk, mwen vin avèk resèt pou nou, pou medam yo fè nèg okipe pitit yo. Èske w konprann? Paske gen de seri de mesye deyò a la ki se blofè ki di konsa, ah, pitit pa pou yo, e yo p ap okipe pitit, yo p ap ba yon goud pou pitit. Jodi a, m vin a resèt sa pou medam yo pou n fè yo okipe. Lè yo fè pitit pou yon gason, gason di l p ap okipe pitit la, men kòman pou l fè gason okipe pitit la san grate tèt, san vire gad dèyè, pou l wè e timoun nan sèlman pou l wè, tout kòb li e pou timoun nan, èske w konprann? Donk, resèt sa se e pou medam ki fè pitit la avèk yon gason ki pa vle okipe pitit la, èske w konprann? Paske nou gen de seri de gason, yon nèg ansent medam yo, yo tou vire, yo pa okipe timoun nan. Donk, nou vin avèk resèt sa pou nou medam. Èske nou konprann? Donk, anvan n kòmanse bay resèt la, pa si w bliye e al abòne avèk paj TikTok la ki se Waka Maji 0. Al abòne avè l, 0 a ki ekri an chif. Paj YouTube la ki se Waka Maji, Waka Maji. Paj Facebook la ki se Waka Maji. Si w bliye fè sa, al abòne avè yo. Pataje paj Tarològ Waka Maji a. Èske nou konprann? E fanatik mwen yo, e konsiltasyon an li fèt 50 dola ameriken pou moun k ap viv aletranje, ou menm ki ta renmen konn sa k ap pase nan vi w, ou menm ou ta wè lajan pa ka antre nan men w, ou pa jwenn yon bon travay. Donk Tarològ Maji li menm li fè tout sa, nou mare moun, èske w konprann sa m di w la? Nou mare moun. E depi moun nan pwomèt ou yon bagay, nou fè moun nan kenbe pwomès li. Donk, e ou menm k ap viv an Ayiti, donk se 2500 goud. Donk se pa yon monnen. Ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, se 1500 pèso. Donk, e medam, resèt sa se pou nou. Ou menm ki fè pitit avèk yon nèg, nèg la, depi sou gwosès ou, li di konsa, li p ap okipe timoun nan. Ebyen, kisa w fè? Lè timoun nan fin fèt, lonbrik la, nou konnen nou toujou pran lonbrik la, nou mete l sèch nan solèy, donk nou fè l vin sèk, aprè sa nou sere l. Ebyen, kisa w ap fè? Avèk lonbrik la, w ap pran yon ti mòso rache paske w pa ka fè resèt la avèk tout lonbrik la, paske w ap bezwen lonbrik la pou lòt bagay ankò. Paske gen plizyè resèt ou fè a yon lonbrik. Èske w konprann? Pou fè nèg la mache dèyè w, fè chen pou l depanse pou timoun nan. Èske w konprann? A menm lonbrik sa ou ka touye nèg la tou. Donk nou pa pral pale de vyolans. Ann pase sou sa. Donk nou pral pale avèk gason ki pa vle okipe pitit yo depi nan nesans. Donk, depi nou konnen pitit la e pou nèg la ye, medam. Nou konnen pitit la e pou nèg la vre. Nèg la pa vle pran l. Men kisa nou fè? Nou pral nan mache. Nou pral achte yon militon blan sou non nèg la. Nou konn sa ki militon blan. Donk se pa militon nou konn abitye achte yo non. Donk gen militon ki yon ti jan jòn nan, gen blan. M kwè si w konn fè manje, medam, si nou konn fè manje, n ap konn sa k rele militon blan. Donk li pa vrèman fasil. Donk ou pral chèche yon militon blan. Lè w achte militon blan, kisa w ap fè? W ap koupe tèt li, w ap fè yon tou nan mitan militon an. Èske w tande sa m di la? N ap fè yon tou nan mitan militon an. N ap pran yon fèy blan. Militon blan, n ap achte l sou non nèg la, w ap di tout sa w bezwen l fè. Aprè sa, w ap achte yon fèy blanch. W ap achte yon plim nèf sou non nèg la, san machande. Donk, w achte militon blan sou non moun nan, ou di men sa w bezwen entèl, vin achte sa sou non w, pou okipe pitit ou, pou okipe l, pou mete l lekòl, san vire gad dèyè, pou se li w wè kòm pitit pou depanse pou li. Èske w konprann sa m di la? Donk, nou pa janm fè anyen nan fè nwa, fòk balèn nou limen. Èske w konprann? Donk, w achte balèn nan, mete la, tout sa w achte, w achte sou non nèg la. Donk, lè w pran militon blan, ou fè l, ou met, ou pran fèy blan. Ou fèy blan, ou rache yon ti kal ladan, ou ekri tout sa w vle de timoun nan, tout sa w vle misye fè pou timoun nan, ou ekri l. Èske w konprann sa m di la? Li pa bezwen anpil mo, yon senp ti bagay. Ou pran fèy blan, ou mete l anndan tou w fè nan militon an, anndan tou w fè nan militon an. Aprè sa, ou mete militon sou yon do kay, ou fè l fè 7 jou solèy, 7 jou seren. M repete l. Ou fè l fè 7 jou solèy, 7 jou seren. Fèy blan ki ekri ti sa w bezwen de nèg la fè pou ti bebe a, ou ekri l, ou ekri l nan ti papye blan, ou mete l anndan militon. Aprè sa, ou fè l fè 7 jou solèy, 7 jou seren. Kouvèti a tou, ou kouvri l pou fè l fè 7 jou solèy, 7 jou seren. Aprè 7 jou, ou dekouvri militon an. Men w ap mete l yon kote pou swa bèt pa pran l oubyen yon kote pou l pa tonbe, pou timoun pa al jwe ladan. Èske n tande sa m ap di nou an la? Lè l fin fè 7 jou solèy, 7 jou seren, kounye a w ap pran ti mòso lonbrik la, ou mete l. Èske w konprann? Ou mete l anndan militon an kounye a sou fèy la. Kounye a, lonbrik la ap anlè, fèy la ap anba nan tou militon an. Èske w konprann? Kounye a ou bouche l. Lè w fin bouche l, ou chache yon fil wouj oubyen blan, ou makonnen l, ou makonnen l. Tank w ap makonnen, wouj, ou ka pran wouj, blan, nwa. W ap makonnen, w ap makonnen sou non nèg, w ap makonnen sou non nèg la. Èske w konprann sa m di w la? Donk, anvan w makonnen l, pa bliye ou mete siwo myèl anndan tou a tou. Ou met siwo myèl, wè sa w makonnen l a fil la. Wouj, blan, nwa. Ou makonnen l, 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 ou makonnen l. Aprè sa, n al chèche yon kote anba yon pye bwa. Èske w konprann sa m di w la? Oubyen yon nenpòt kote. Ou jete yon ti dlo, ou limen balèn ou. Ou di entèl vin antere w, pran responsablite w kòmsadwa. Timoun sa, e ou k pou mete l lekòl. E ou k pou reponn a tout bezwen l, menm si m ta gen lòt nèg nan vi m, e timoun sa e li pou wè, pou fè chen nan pye timoun sa, pou okipe l kòmsadwa. Lajan nan pòch ou dwe pou li, li pa dwe pou ni okenn moun, ni pou fanm, ni pou sela. Okipe pitit ou kòmsadwa, mèt kafou mande w pasaj, mò bò kot manman, mò bò kot papa, mande w pasaj. Donk, se te tawològ Waka Maji ansanm avèk nou. Èske nou konprann? M sèvi bon, m sèvi move, o. M sèvi bon, m sèvi move, o. M sèvi bon, m sèvi move, o, nan demanbre. M sèvi bon, m sèvi move, o, nan bitasyon. M sèvi bon, m sèvi move, o. M sèvi bon, m sèvi move, o. M sèvi bon, m sèvi move, o, nan demanbre. M sèvi bon, m sèvi move, o, nan bitasyon. Donk, nan pwochèn emisyon, nou pral pale de kalbas ansanm avèk Bob Kayou ki p ap byen pase nan kat la, tout aktivite Bob Kayou. Bob Kayou, nou menm nou tout konnen ki se yon freestyler, ki se yon atis. Donk, nan moman la, Bob Kayou bagay yo pa bon pou ou menm, menm, menm. Pa dekouraje zanmi e pa met ide nan tèt ou pou antre Ayiti. Trè byento, m ap vin avèk konsiltasyon pou ou. Babay e tchaw tchaw tout moun.